Jodi a, tout pèp la bouke. Nou bouke ak kidnaping, nou bouke avèk yon rejim gang, nou bouke avèk grangou, nou bouke avèk kidnaping. Nou di ke fòk peyi a ka respire. E tanke Jovenel la, tanke blan rasis yo ap apiye Jovenel, n ap toujou gen kidnaping, n ap toujou gen ensekirite planifye. Nan sans sa a, pou n sòti, se nou tout ki pou fè youn. Se pa lè yo kidnape yon doktè, doktè leve. An jeneral, nou leve gwo vye mit yo te vle fè nou konnen moun pa ka pase Bèlè. Yo stigmatize Bèlè. Yo masakre moun nan Bèlè. Politisyen tradisyonèl yo, yo met yon mit nan tèt yo kòmkwa mobilizasyon pa ka antre nan Bèlè. Jodi a, anben nou menm kòm òganizasyon pwogresis, revolisyonè, nou te nan Bèlè. Nou te nan platon Bèlè, nan yon lojik pou n fè solidarite avèk Bèlè. Modòd la pa t lòt bagay. Se viktim kore viktim. Anben Bèlè viktim, òganizasyon pwogresis revolisyonè popilè yo te nan Bèlè. Dezyèm bagay ke n ap di, nou vle montre davantaj, nou vle kontinye ensiste pou n fè laprès konnen, pou n fè mas popilè yo konnen, donk enstitisyon ke nou gen la yo, yo pouri. Se paske yo pouri ki fè OPC kanpe jan l kanpe a. OPC pa Ofis Pwoteksyon Sitwayen, OPC se Ofis Pwoteksyon Klik, Pwoteksyon Klan. Nan pwoteksyon klan sa a, gen G9 ak alye. Nan pwoteksyon klan sa a, gen phtk. Nan pwoteksyon klan sa a, gen moun k ap fè tiyon ki gen kòb, konkou Bidyo, Posan, Apèd. Andre Apèd, yon boujwa reyaksyonè, gen 8600 ekta tè. Anben, Ofis Pwoteksyon Sitwayen, li la pou l pwoteje Apèd, pandan Ofis Pwoteksyon Sitwayen pa la pou l pwoteje moun Lasalin, moun Tokyo, moun Gran Ravin, moun Site Solèy, moun Bèlè, moun Fò Nasyonal, moun nan tout katye popilè yo. Nou pa wè Ofis Pwoteksyon Sitwayen pran pozisyon pou ouvriye kote ki ap masakre a yon salè tibèkiloz. Jodi a, nou pa vin mande Ofis Pwoteksyon Sitwayen, Ofis Pwoteksyon Klik, Pwoteksyon Gang. Nou vin montre yon lòt fwa ankò, li menm kòm enstitisyon li pouri. E sa fè n antre nan liy dwat pou n pa ale vè yon gouvèneman kou de kasasyon, paske se menm OPC, se menm kou de kasasyon k pouri. Sa di fòk nou vomi pil vye enstitisyon pouri sa yo pou n ale vè yon gouvèneman sali piblik, k ap sali pou pèp, k ap sali ki se delivrans lan. Jodi a sali a prive, se Andre Apèd y ap bay byen. Sali a prive, se boujwa ki gen kòb. Sali a prive, se Babekyou ki gen gwo zam, ki gen kòb. Se phtk k ap touye moun nan katye popilè yo. Sali a prive, se yo menm ki gen lajan peyi a. Anben, nou vle rann sali a piblik pou mas yo sòti nan grangou. E pou mas yo sòti nan grangou, fòk nou arive kraze tout enstitisyon pouri ki gen nan peyi a, ikonpri OPC, k ap fè jwèt pouvwa, k ap fè jwèt phtk, k ap fè jwèt donk laboujwazi santi ki mete nou nan sitiyasyon ki nou ye jounen jodi a. Donk mobilizasyon an p ap kanpe. Modòd la pa lòt bagay. Se modòd mobilizasyon san pran souf. Se modòd mobilizasyon lakansyèl. Se modòd mobilizasyon viktim kore viktim nan tout peyi a pou n arive kapote rejim sanginè, pouri ki gen alatèt li enkilpe Jovenel Moïse. Mèsi bokou.